Bonjour, bonsoir tout le monde, depandamman de kilè e ki kote w ap gade ti videyo sa. Non pa mwen se Élisée Vaillant, mwen se cofondateur du groupe 9010, ki se pwomotè lide pwojè konstriksyon sant edikatif ak lidèchip Ayiti Bèl, ki se pral premye pi gwo envestisman enfrastriktirèl ki pral fèt nan sektè edikatif la ann Ayiti depi egzistans nou kòm premye nasyon nwa lib. Vizyon pwojè Sant Edikatif ak Lidèchip Ayiti Bèl se yon gwo pwojè, se yon gwo, gwo, gwo pwojè ki vize pou nou pran yon timoun nan chak komin peyi a pou n kòmanse envesti nan edikasyon yo depi laj zewo, sètadi depi lè yo nan vant manman yo. N ap kòmanse envesti nan edikasyon yon timoun nan chak komin peyi a, e timoun sa yo, yo pral genyen pou pi piti pou yo fè nivo metriz. Si yo ta deside pou yo ale pi wo ke nivo metriz la, Gwoup 9010 vle kontinye envesti nan edikasyon yo san limit. Si yo vle fè yon doktora, yon twa doktora, yon kat doktora, Gwoup 9010 ap toujou la pou envesti nan edikasyon yo paske nou kwè ke meyè envestisman ke nou kapab fè pou nou retire peyi sa a nan nivo povrete, lamizè, chomaj, tout sa ke nou genyen jodi a k ap fè ke nou pa kapab devlope, se nan edikasyon pou l fèt. Donk, objektif envestisman sa yo, yo klè osi. N ap fòme on timoun nan chak komin peyi a, lè yo menm yo rive nan pi wo nivo ke yo menm yo vle rive nan edikasyon yo, oubyen si yo ta fè metriz pou pi piti, yo ta deside kounye a kòmanse vi pwofesyonèl yo, y ap gen yon ti tan pou yo kòmanse vi pwofesyonèl yo, men avèk misyon ke yo genyen pou yo retounen nan komin yo a, pou yo vin fè yon envestisman de 100 milyon de dola ameriken nan komin kote yo te sòti. Donk, n ap pale de 146 komin, n ap pale de 146 timoun, n ap pale de yon envestisman de 100 milyon de dola nan chak komin yo. Donk, nou pale de yon envestisman total de 14,6 milya de dola ki ta dwe ap fèt nan tout peyi a dans les 25 et 30 prochaines années après la date de démarrage de pwojè Sant Edikatif ak Lidèchip Ayiti Bèl. Pwojè sa a se yon gwo pwojè, se yon pwojè ki ase anbisye, gen moun m konnen ki deja di se yon pwojè ki ireyalizab, se yon itopi. Pa kont, m ta vle pwofite de ti moman sa a pou mwen ankò raple nou ke prezantasyon nou yo, sitou prezantasyon live nou yo, nou gen 3 eleman ke nou toujou eseye touche ladan yo, e oubyen nou deside pou n touche ladan yo. Nou te di ke n ap eseye gade 3 eleman nan prezantasyon nou yo. Premyèman, n ap eseye analize selon pwòp konpreyansyon pa nou, selon done pa nou, selon kapasite de refleksyon pa nou, on fè sayan nan aktyalite a pandan semèn nan. Dezyèmman, nou genyen on egzèsis de demistifikasyon ou brizman dè vid ke n ap fè. Nou te eksplike kisa l te ye. E twazyèmman, n ap reponn kesyon otou de reyalizasyon ou fezabilite vizyon pwojè konstriksyon sant edikatif ak lidèchip Ayiti Bèl la. Nan dènye prezantasyon live ke nou te fè dimanch dènye, nou te di a chak prezantasyon nou yo n ap eseye gade twa eleman. Premyèman, n ap eseye pran on fè de evenman sayan aktyalite a pandan semèn nan. N ap eseye pote eklèsisman pa nou, n ap eseye pote pwòp analiz pa nou, n ap eseye fè ti refleksyon pa nou, paske nou pa jounalis, nou pa gen ankenn konesans nan sa, men nou jisteman ta renmen panse un petit peu de mo pa nou otou de yon ansanm de evenman, si posib, petèt nou ka di, selon sa nou estime pandan semèn nan, se pa des éléments d'actualité ke nou gen ankenn konpetans oubyen kapasite pou nou reflechi otou de yo. Donk nou jis pa pran fè sayan. Ok? Sa pa oblije ke nou oblije gen yon fè sayan chak prezantasyon pou nou pale de li. Ok? Men dezyèm eleman, se ke nou te di ke nou ap antre nan yon egzèsis de demistifikasyon, de brizman dè vid. Paske nou te prezante un petit peu yon anekdòt ki te prezante sou fòm ke yon pwason rive genyen yon vid ki moute nan lespri li. E n ap gen pou n retounen sou anekdòt sa a ankò nan yon lòt prezantasyon, men pa nan ti videyo sa a. E twazyèmman, nou te di n ap reponn yon seri de kesyon otou de fezabilite ou reyalizasyon de pwojè konstriksyon sant edikatif ak lidèchip Ayiti Bèl la. Jodi a, nou pral eseye teni kont de anplè pwojè a, dimansyon pwojè a, pou nou eseye di ke anpil moun ekri nou, anpil zanmi di nou, Elize, felisitasyon, c'est une belle idée, pwojè a ekstrèmeman enteresan, men, pwojè a enteresan, men, wi, Men, sa vle di ke nou p ap ka reyalize l. Men, sa vle di ke nou mande anpil resous. Men, sa vle di ke kote n ap jwenn lajan. Men, sa vle di ke ou konnen se Ayiti w ap viv. Men, sa vle di ke nou konnen pwoblèm Ayiti yo. Wi, se egzakteman rezon dèt pwojè sa a. Se ke nou vle adrese pwoblèm Ayiti yo reyèlman. E youn nan pwoblèm Ayiti genyen yo, se egzakteman men sa yo. Men sa yo ki vin konstitiye de blokaj, ki vin konstitiye de vit. Men ou se nèg Fò Mèkredi, men ou se nèg Site Solèy, men ou se nèg Ravin. Mwen, lè m t ap grandi, mwen te genyen yon ansanm de blokaj pou m te di moun ke mwen te grandi nan Fò Mèkredi. Paske Fò Mèkredi pa t youn nan zòn ki te pi bèl nan peyi a. Donk, depi w di w sòti Fò Mèkredi, ou sòti Kafou Fèy, donk se deja yon etikèt ke w mete sou do w. Men, oke, nou di men ankò. Anpil moun ki ap viv anndan Fò Mèkredi te konnen se yon bagay ki totalman fo. Oke, moun ki te grandi nan zòn Fò Mèkredi te konnen imaj ke yo t ap vann de Fò Mèkredi se pa t janm sa vre. Donk, reyalite a, kisa li ye? Anpil fwa, nou konstwi de imaj, nou konstwi de mit otou de yon ansanm de fenomèn ki pase nan vi sosyal nou e ke kounye a, olye ke nou avanse, nou sèvi yo de pretèks pou nou rete bloke. Donk, Gwoup 90-10 e nan prezantasyon sa yo espesyalman, mwen ap eseye gade avèk nou youn nan gwo, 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 gwo blokaj ke nou bay, youn nan gwo, gwo manti ke Ayisyen bay tèt li. Jodi a, moun ki kotwaye m yo, moun ki tande pale de prezantasyon vizyon pwojè konstriksyon sant edikatif ak lidèchip Ayiti Bèl la, yo di Elize li reyalizab. Poukisa? Paske yo estime ke Ayisyen poko pare mantalman. Ayisyen poko ka konprann egzakteman sa n ap pale a. Men, èske nou konprann sa yo di? Ayisyen poko pare mantalman. Alòske pwojè a se egzakteman transfòmasyon mantal sa l vize. Donk, si nou di Ayisyen poko pare mantalman pou tip de pwojè sa yo, nou poko gen moun k ap enterese avèk tip de pwojè sa yo, paske yo gen yon blokaj mantal, enben pwojè a se sa egzakteman sa l vin reponn. Pwojè a se yon fason ke nou menm nou idantifye ke nou pral mete tout moun ansanm vè yon vizyon, paske nou di peyi sa a nou poko janm dakò sou yon vizyon devlopman. Yon vizyon devlopman ke Leta a li menm ap mennen. Leta li menm angaje l pou peyi a. Donk, si nou di ke gen yon mank de vizyon global, yon vizyon komin ke tout Ayisyen retwouve yo ladan l, kiyès k ap mete nou otou de vizyon sa a? Se nou ki pou dakò, nou idantifye tèl oryantasyon, tèl estrateji, tèl objektif kapab anbrase tout sa n ap eseye di ke nou poko janm genyen yo. Tout sa n ap di ki pa egziste yo. Donk, se egzakteman sa pwojè sa a vin fè. Donk, lè yon moun di m konsa ke, Elize, pwojè sa a reyalizab, pwojè sa a li fezab, anfèt, pwojè sa a enteresan, men, sa vle di ke nou vle di ke pwoblèm ki genyen o nivo mantal nou yo, yo pa ka rezoud. Lè ou di sa, sa vle di ou di pwoblèm sa yo ke nou genyen anndan sosyete sa, se jis kwaze nou bezwen kwaze bwa nou e ke y ap rezoud pou kont yo. Se sa ou ta vle di m? Donk, pratikman, Gwoup 90-10, ki se yon konsèp, ki se yon konsèp dabò ki chita sou yon eleman de demistifikasyon menm. 90-10, sa vle di kisa? M te prezante li deja. Gwoup 90-10, li ekri avèk 10 lèt. Anndan antrepriz, si w kontwole lèt ki nan antrepriz, w ap jwenn antrepriz gen 10 lèt. Mwen te kreye premye antrepriz mwen ki se te Le Bon Choix Entreprise. Le Bon Choix se te 10 lèt. 90-10 se te 10 lèt. Ankò yon fwa, n ap pale de yon bagay ke nou konnen ki egziste nan sosyoloji ayisyèn nan. Ayisyen toujou vle lye tou sa n ap fè avèk yon bagay dyabolik. Depi m ap pale de 10-10 sa, anpil moun pral di sa se pwen misye, sa se afè misye, sa se dyab misye, sa se. Ekoute, ekoute, fòk nou sispann avèk tip de reflèks sa yo. N ap pale de refleksyon syantifik, n ap pale de done syantifik ki pwouve de fè, ki ale etidye fè yo e ki di ke kijan nou dwe aji sou yo pou nou transfòme yo, pou nou chanje yo. Donk, lè nou pale de gwoup 90-10, nou pale de yon konsèp, nou di egzakteman, nan gwoup 90-10 ou jwenn 10 lèt, Nan antrepriz ou jwenn 10 lèt. Lè m te genyen premye antrepriz mwen ki te Le Bonsoir Entreprise, antrepriz se te 10 lèt, Le Bonsoir se te 10 lèt. Donk, kesyon 10, 90 lan, li lye anpil. Anndan Bib la, paran m te aprann mwen de trè to, fòk mwen bay 10 pousan ladim. Donk, le chiffre 10, se pa yon bagay mistik, se yon bagay ki genyen yon konsèp, yon filozofi dèyè l. Gen tout yon filozofi dèyè le chiffre 10. Donk, lè nou di ke se 10 fanmi ki pi rich nan peyi a, se 10 fanmi k ap mennen bak peyi a, se 10 fanmi k ap jwi 90 pousan richès peyi a, 10 fanmi k ap jwi 90 pousan richès peyi a, e 90 pousan popilasyon an ap viv avèk 10 pousan richès. Se pa yon bagay ki jis konsa konsa ke nou di l. Li gon filozofi, li gon konsèp dèyè l. Donk, Gwoup 90 10 se egzakteman apò sa li vle pote. Dabò, nou pote non an. Dezyèmman, nou pral aji sou fenomèn yo. Nou pral aji sou tout eleman ki fè ke moun kwè ke gen yon fòm de blokaj, gen yon seri de mit, gen yon seri de eleman, menm jan nou di se 10 fanmi an, gen anpil moun ki kwè ke, a, m pa ka al fè anyen paske 10 fanmi sa yo pral bloke m. Nou pral demistifye tout bagay sa yo. Donk, objektif ti videyo sa yo se egzakteman egzèsis sa a nou envite w pou fè ansanm avèk nou. Nou vle jwenn 200 moun nan chak komin peyi a. Nou vle jwenn 200 pyonye nan chak komin peyi a ki pou ede nou mete baz lansman vizyon pwojè konstriksyon sant edikatif ak lidèchip Ayiti Bèl la. N ap byen kontan konnen ke ou menm k ap gade videyo sa a, ou twouve plas ou nan reyalizasyon yon gwo pwojè konsa. N ap byen kontan konnen ke ou fè chwa pou vin youn nan 200 pyonye komin ou yo. N ap apresye sa anpil. Pa ezite kontakte nou. Pa ezite antre an kontak avèk nou paske se ou menm menm ke nou menm nou ta renmen ki vini youn nan 200 pyonye komin ou yo. Se yon gwo pwojè. Se yon bèl pwojè k ap reyalize de fason senp. Nou itilize yon metòd trè senp e ki apwopriye pou nou kapab jwenn resous finansyè sifizan pou nou kapab reyalize pwojè sa. Nou p ap konte sou blan, nou p ap konte sou lòt òganizasyon, nou p ap konte sou Leta, n ap konte sou chak grenn fanmi ayisyèn k ap lave rad yo e k ap fè kay yo pwòp chak jou. Nou p ap konte sou lòt sous de finansman paske non sèlman sous de finansman sa yo p ap ka reponn a dimansyon pwojè sa, men an menm tan tou nou vle itilize lajan pwòp. Lajan pwòp. Tande byen, nou vle itilize lajan pwòp. Pandan w ap lave rad ou pou w ka toujou bèl, pandan w ap lave kay ou pou w fè kay ou bèl, n ap jwenn lajan pwòp pou nou kapab reyalize pwojè sa. Pa ezite antre an kontak avèk nou, paske se fason ki pi senp ke w kapab kontribye nan yon reyalizasyon yon gwo pwojè konsa atravè peyi a. Nou konte sou ou e n ap tann fidbak pozitif ou. Mèsi.